Ok? E aswè an, m te pran desizyon pou m pa pale politik. Men, gon ti pwoblèm nan Milo, antre moun anwo, moun anba, m vle fini ak bagay sa a. Bagay sa a, fò l sòti nan mitan nou. Paske nou tout se pitit Kristòf nou ye. Nou tout se Milosyen, Milosyèn. Nou tout se Kristofyen, Kristofyèn. Nou pa gen dwa nan diskisyon antre nou. Dezyèmman, m konnen gen pwoblèm dlo nan vil la, anpil moun di m sa. M pran angajman pou m travay sou sa. Legliz katolik sa ki brile an, Moïse Jean Charles pran responsablite sa a pou l travay sou pwojè sa a pou moun Milo, pou moun nan Nò, pou Kristòf e pou tout peyi a. Se sa nou vle di. Antouka, mèsi anpil. Jenès la sitou, m te vle retire chapo m pou m salye nou aswè a. Moun ki pi gran pase m yo, notab vil la, kondisip mwen yo, zanmi mwen yo, m te vle salye nou aswè a. Se pou n konnen nou gen yon pitit Kristòf ki twouve l nan kè kapital la, ki rele Moïse Jean Charles, epi k ap defann peyi an, k ap defann pèp ayisyen an. Sèt fwa si, fòk Ayiti libere. E m vle montre ni mesye boujwa yo, ni moun k ap monte pri pwodui yo, ni moun ki pa vle desann pri gaz, ni gouvènman, ni lidè politik, Moïse Jean Charles pa pou kò l. Nou jwenn solidarite pèp ayisyen an. Lè m te foure bouch nan koze dola a, yo soti pou yo te fè m pè. Pèp la kanpe avè m. Jounalis ki t ap atake m yo, pèp la reponn yo pou mwen. Lè m te foure bouch pou bagay yo bese, gen moun ki te atake m, mesye boujwa yo. Lè m te mande pou gaz bese, gen moun ki te atake m. Moïse Jean Charles pa yon pitimi sangadò. Lè moun avè nou, moun lakay nou avè nou, moun nan depatman nou avèk nou, tout peyi avèk nou. Ann montre yo Moïse Jean Charles pa pou kò l. Konbyen moun k ap pote solidarite la ban m? Souke yo pou yo wè! Souke yo pou yo wè! Moïse Jean Charles pa pou kò l. Lemonn antye, anbasad yo, mesye boujwa yo, Moïse Jean Charles pa pou kò l. Mèsi anpil, Tropicana, Tropicana. M kwè moun dyaspora yo, Milosyen, Milosyèn ki nan dyaspora a, moun Pòtoprens, moun tout depatman yo, m vle salye nou aswè an pou n montre moun Milo sivilize. Pandan 4 jou n ap fè aktivite sa isi an, se sèlman aswè an lapolis nasyonal prezan. Epi se nou menm ki bay tèt nou sekirite. Bravo pou sa, bat yon bravo pou sa. Mèsi anpil, epi sekirite nou yo. Mèsi anpil. Lapolis nasyonal, nan non moun Milo, m salye prezans nou. Mezanmi, nou pap kenbe nou twòp, enjoy nou avèk Tropicana d'Haïti. Bye bye, bye bye tout moun. M kontan salye nou. Wi, Ti Kòk. Wi, Ti Kòk. Wi, wi. Gen 3 moun m ap salye aswè an. M pa konn si Miray Jeriko nan foul lan. M vle salye l, malerezman m pa wè l. Gen pwofesè Josema Louiné, m pa konn si l nan foul la, m pa wè l. Men gen yon moun ki reprezante nou nan Plato Santral, patikilyèman Ench, se pa sa? Li prezan, m te vle pou l di nou bonswa. Ou lakay ou, moun Milo se moun ki konn resevwa moun. M ta swete nou bat yon ti bravo pou li. Li soti Ench epi l vin vizite nou. Mèsi Senatè Moïse. Bonswa tout moun Milo yo. Mwen kontan wè kòman moun Milo akeyan. Sa fè dezyèm fwa mwen vini, mwen te vini avan yè, mwen te satisfè. E se sa ki.